Men plan pòmdetè marivyèj k ap fin jèmen nan depo. Yo pre pou al nan tè. Depi marivyèj Ti Katkat nan zòn Forèdèpen, l ap monte desann nan jaden dèyè granmoun li. Li fè wout jouk l ap kontwole jodi a nenpòt 20 kawo tè ki rele l pa l, nan lokalite Gran Kay, Sous Myèl ak lòt ankò. Menm lè l gen mwayen jodi a pou l peye konbyen eskwad, lè l monte sou tè l, li toujou renmen fè ti plante l li menm. Mwen menm m ap fè gwo jaden pa m. Sa pati de 18, 19 an, vin nan 20 an. M fè gwo jaden pa m pèsonèl. Menm lè m nan jaden a nenpòt kantite moun, m ka moutre yo men man pou yo fè, men man pou yo pa fè, paske m konnen. Marivyèj toujou renmen swen jaden l pou yo ka byen vini. Li pa t janm neglije achte angrè, pase fimye, envesti, pou jaden l bay bèl rekòt pwa frans, gwo pòmdetè, bèl tèt chou. M te vin gen yon amitye ansanm avèk Prensa, pa rapò e mwen ki te ka achte pi plis fimye nan men yo. Epi yo te vin fè m fè gwo depo sa pou m ka estoke fimye, epi mete fimye bay abitan. Epi lè ou pase fimye, ou pase mwens angrè, menm si angrè a vin chè. M pa vin santi sa. E jaden ou pase fimye a avè sa ou met angrè a, egal sa w pase fimye a, ou wè l vin ba yon pi gwo plant, yon pi gwo pòmdetè, yon pi gwo tèt chou. Lè Prensa vin fèmen lan ane 97, ratman fimye fè biznis jaden Marivyèj anvi tonbe an feblès. Ti sak fimye l ap achte pasi pala pa kont. Yon agwonòm sigjere l fè poul li poukò l. Konsa la garanti fimye a. M di anben fè poul, depi nou ka montre m kòman pou m fè l, nou ka moutre m, nou ban m teknisyen. M di m pa konn anyen nan poul la. Marivyèj kòmanse ak 4000 poul. Sa mache byen. Detwa tan, li pran 10 000. Fimye ap pwodui, poul ap vann. Marivyèj pa mande kanpe. Li mete lide l kareman sou kalòj brant yo. E gon moun ki di, a, Prensa fè 70 a 200, 300 mil poul, m pa kwè l pral ouvri fèm li ba yo pou fè 10 000 poul. M di, e poutan. Lè m rive, e mesye Brant di m, ou panse w ka fè poul la nan Prensa, Marivyèj? M di mesye Brant, depi m jwenn moun ki ka ede m, m ka fè l. Li di, anben oke, al kòmanse. Epi aprè, m a ba ou bil. E poutan vre. Se konsa, li tou sezi opòtinite antre pi fon nan poul la. M di, bon, si nou gen yon poul ki nan kwasans ki manke 15 jou pou l vann, e gade valè lale kalòj, mesye Brant di m degaje mwen, kounye a fòk m kòmande 20 000 poul. Men se ak mwayen pa l, jan l kapab. San labank, san prè zanmi. Labank p ap prete w pou pwodui sa. Yo di w se yon pwodui perisab. Sèke ou menm ou pran chans ou, jan l pase l pase. Ou gen dwa gen yon zanmi, ou ta di l prete w 10 000 dola ameriken. Men, l ap mande w kote w pral mete l. Ou kwè pa poul w ap bay manje avè l, paske yo di poul sa yon ti moman yo mouri. Epi se pa vre non. Marivyèj swen poulaye l byen ak teknisyen l genyen. Men, okòmansman, lè l te konn ap kòmande ti poul tou vivan lòtbò, plizyè te konn mouri nan wout. Alòske kalòj Marivyèj lwe nan Prensa ta fèk kòmanse pran poul. Li chèche lòt estrateji nan tèt li. M ap travay pou m gon enkibatè. M ap travay pou m pa al pran ti poul Sendomeng. M ap travay pou m pa voye kòmande Miyami. Marivyèj vin ap mennen kòtakòt de kalite pwodiksyon, elvaj la, agrikilti a. Pou mari Marivyèj la, ki se youn nan de lòt poto biznis poul la, fimye poul la se sa nèt. Avikòl lan, li bay vi avèk agrikòl lan. E kijan nou kapab di sa? Fimye an, se rip bwa a. Sa vle di se bwa lè moun yo soti yo fè planch oubyen yo fè mèb, lè yo pase l nan machin, se rip sa a. Sa vle di se yon bagay ki soti nan tè an tou. Se nan yon espas de 6 semèn, nou pran rip bwa a, nou mete poul yo ladan l, e dechè poul lan, sa yo rele kaka poul lan menm. Nou genyen moun nou anplwaye e ki mele ri bwa a avèk kaka poul lan, e se sa ki vin transfòme an fimye nan anviwon 6 semèn. L ap bon ansanm a poul la. Poul la yon rekòt, fimye a se yon rekòt. Egal, pran poul la vann li, pran fimye a voye plante pòmdetè. Kounye a, w ap fè kòb nan poul la, w ap fè kòb nan fimye a, paske w voye mete l nan jaden. Marivyèj, ki gen biznis li k ap fonksyone sou non Signal de la Victoire, ap pwodui jodi a 100 000 poul pa mwa. Sa mete l kòm pi gran pwodiktè poul nan moman an. E l ap gade pou pi lwen. Nou gen plan kòmande ze ki gran paran, epi pou ba nou poul ki pou fè ze fètil pou nou mete nan kouvwa a, non sèlman poul la ponn lakay nou, non sèlman nou anlve ze a mete nan kouvwa lakay nou, epi nou kale poul sa, epi nou vin mete l nan fèm nou, nou grandi l, nou vann li. Lè sa a, e li kon pwodui lokal k ap bon pou nou, pou nou santi nou nan pwodui lokal la.